Resèt pou kase vant ou. Resèt pou kase vant ou, w ap bezwen yon anana, yon grenn sitwon, 2 dan lay, yon baton kanèl, 10 grenn jiwòf. W ap pran anana, w ap kale anana, w ap itilize po anana. W ap pran grenn sitwon an, w ap koupe l, w ap pran 2 dan lay, w ap kale l, ou pa bezwen kale l tou. W ap lave yo byen lave, epi w ap mete l bouyi nan yon veso ki pwòp nan 1 lit dlo. 1 lit dlo a, lè l fin bouyi, pandan 10 a 15 minit, l ap ba w 2 tas. 2 tas la, w ap pran yon tas maten ajen. Lè w pral dòmi, w ap pran lòt tas lan. Ok, li vrèman efikas, li vrèman bon, l ap ede w jere grès nan vant ou, kase vant ou nòmalman, retire tout grès ki nan vant nou. Pafwa, lè vant ou twò gwo, ou konn mete yon rad, li fè w endifòm, li pa.